Makèt moun yo m fini lòt bò a y ap joure m. Tania di m p ap ka rete plis paske manman l ap plenyen. Kounye a pami tout rad ki te gen lòt bò an, kote w te ye a, e sa w te wè pou te pran met sou pou te pran lari? Manmi, menm aksè a telefòn mwen ou pa ban mwen non, ou fè m sòti san telefòn mwen, san anyen, ou konnen Tania pa met gwo rad. Donk e ti bout pantalon an m jennen li menm. E nan telefòn nan ou t ap jwenn rad pou te met sou ou? Men omwen m te ka. Ou te pran yon jip manman l met sou ou rive sou jenou w? E ou pa menm gen bon sant. M jwenn atè a yo mete w dòmi bò douch lan. A Tania m dòmi. E ou pa gen bon sant konsa? On pitit fi ke m tèlman renmen. Wè pa janm fè m sa w fè m nan ankò tande. Pa janm fè m sa w fè m nan ankò. Antouka, kòm ou di m se verite, ou pa gen oken prèv. Si se fòm tèt mesye an w pa renmen anndan an, di m sa. Paske m pa imajine yon bagay konsa. Mamina ka pès, li ka gen tout defo. Men nèg manman l. Ou sanble byen grangou. Tankou lò sa yo pa t ka vann yo pou te jwenn kòb pou manje. Achte yon ti deyodoran, yon ti spray pou met sou ou. Manmi, ou genlè bliye ke se papi ki te fè m kado sa pou kenzyèm anivèsè mwen. Sa pou m te fè pou sa ou pa t ka vann li? Ou sòti kote w sòti avèk sant sa, ou rive la avè l. Epi ti po vant ou kole nan do w. Rantre pou al benyen ban mwen. M te gen yon rès manje sou tab la, wa manje l paske m pa t konnen w t ap.